lavi sa a. Yo di w, tout tan w ap viv gen espwa. Depi lè papa Devilòm ak Boyo mouri, vin gon gran divizyon nan fanmiy lan. Enben, kisa k ka koz? Gad on pwoblèm, mezanmi. Divizyon an antre nan mitan fanmi an poutèt yo bay yonn dirije yon lakou, lòt la pa aksepte. Kounye a m vin wè reyalite kote moun pa janm dakò pou yo mete l nan plas li. Divizyon Devilòm ak Boyo a, se yon bagay pou tout moun ta pran kòm yon egzanp. Yo bay Devilòm tè pou l travay, li pa aksepte, se lakou demanbre Ginen l bezwen. Gad yon vendik. Mezanmi, se bagay sa a wi k ap fè moun pa fin kwè nan vodou, k ap di gen yang, gen zigzani. Bon, men mwen menm m pa konnen. Se wè m wè m ap gade, m oblije pale. Mezanmi, ann swiv pou nou wè kòman de frè sa yo ap devni pou dosye lakou sa a. O! Humm. Men poukisa lanmò pa t bay Deviyis tan pou l te rele Devilòm ak Boyo l pale avèk yo pito se nan yon testaman l kite mesaj pou yo. Pa di nan lakou a. Papa te pale avè m. Li te di m nan men kiyès li kite bagay yo. Nan men kiyès? Nan men kiyès ki gen testaman? Pastè zòn nan. Yon otorite, yon notab. Avanse, avanse, pastè, avanse, pastè. Papye granmoun nan anvan l mouri, testaman an, granmoun nan te kite pou m te li pou nou. Etanke yon notab mwen ye, fòk mwen li l pou nou. Nou konnen m pa yon ti visye. Kisa l di? Tout tè jaden yo se pou Devilòm. La, wi, se pou Devilòm. Tè jaden yo pou Devilòm. Men, pou lakou a, se pou Boyo. Lè w di Devilòm. Se konsa li te mouri. Men granmoun nan se yon bon granmoun li te ye. Li pa t janm renmen diskisyon. Depi w wè yon fanm gwo vant nan zòn nan, se li ki akouche yo. Li pa janm joure ni timoun ni granmoun. E li te mouri, li te tankou li te wè m tankou yon notab nan zòn nan, li mouri, li kite testaman an pou mwen, pou m ba nou. Mèsi anpil pastè, mèsi, mèsi. Talè, talè, sa vle di. Kiyès ki vle pran testaman? Ou mèt ban mwen pastè. Pastè, ah, ba li pastè. Paske se papa moun mouri, se pa papa w non. M mèt ba ou l. Talè, talè, talè. Èske sa pa p gon dispit ladan l? Pastè ou mèt ba li l, se frè. Bon nou e pa nou de yo te di pastè. Enben pa gen pwoblèm, m remèt ou l. E tankou mwen menm ki te pa di m pa jwenn anyen. Ou toujou nan lakou a, mwen menm, ou toujou nan lakou a, menm si ou konnen ou pa alèz. Kòman sa pa alèz la Devilòm? Mwen ba ou l Devilòm. Ba m yon bagay sa mwen m ale. Ke lapè Bondye avèk nou. Devilòm, m bezwen w talè pou n pale. Wi, wi, n ap pale wi. Kòman w fè pou nou pa pale a? Sèlman, si lapè Bondye avè nou m ale. Ban m di w, pa fatige w, tout sa k leve ou y ap met pou ou aprè. Enben oke, ton Boyo. Si sa gen kont. Mèsi anpil, mèsi anpil, pas. Mèsi anpil. Kèt mesye, zo kite m ap bwè, m ap bwè wiski a pou kò m la, m pa bouche non. Kèm gentan kontan sak pase sak genyen menm. Moun kap bat lè ansanm avèm. Bagay serye? Mesye, mesye, bon. Sa pa fè kèk tan m wè misye nan zòn mwen chita tou pre w la. Sak pase? Sa misye, sa misye? Sak pase? Ah, ma gentan esplike w konbyen kòb wap fè sa. Si w vin tou pa w met banm 10.000 kounya la. Oh, 10.000? Oh, li bon sezi. 8.000 pap bon? 8.000. Èske w pare la? Èske w anfòm? Mwen m mache tou anfòm mwen menm. Hein? M ap vin kote w a 8 è di swa. Epi pou tout bagay akonpli. Men depi tout bagay akonpli, depi nan 8 è, nan 9 è, ouvè tele w epi w ap jwenn mwen. Pa gen pwoblèm non? Ya pa gen pwoblèm. Anfòm. Sa papa m fè la? Ban m fon koudèy. Gade pou wè. Sa papa m fè la? Bon yo pa konn anyen nan lwa. Men mezi li pi piti bon yo pa konnen. Nèg tè jaden, se Boyo k ap sekle. Nan ki jaden m te pou jan m abiye m la? M achte konplè sa byen chè pou m vin resevwa moun nan antèman papa m. Kounye a se tè l kite pou m travay. Sa Boyo konn nan lwa? E sa m pral di w la, jan m wè bagay yo la Devilòm, Nou pa ka nan tè jaden. Nou pa ka nan ba boyo lakou sa. Zantray mwen pou l pase. Lakou sa, bay boyo. Sa boyo konn nan zantray? Sa l fè? Asomo. Se mwen k pou di w. M ap fout yon orezon sen gad nan mouda l Sentespedye. Men m tande l bezwen m, m ap tann li tou. Èske Boyo ka pale nou de Èzili Dantò? Sa l konnen? Èske li ka pale nou Ogou Feray? Jete yon kou pou sa paske. Sèlema, kòm tou se nan testaman an l ekri, sa pa fèt. Granmoun nan, m gen tansyon vann mouri l pa wè. On moun mouri a 116 an, sa l ap wè? Li pa wè. Ou konn sa k pase Asomo? Lakou a, nou p ap bay moun li. Jamè! Se nou k responsab lakou. Ou responsab lakou a lontan. Gen de bagay tou, se ou k konnen yo. Si w konnen tou pou yo vin nan lakou a, w moutre yo ou k konnen. Jamè m pa kapab. Ou sonje m di w pa alèz. Mwen menm m gen nan zou lakou a, lakou pa nou. Bon pa konnen lakou a. Ann jete l. Ann jete dlo a. N ap pral jete l. Wou! Pral travay wi. Banm rele nèg yo. Wè la, apre misyon sa map chanje w. M gran tiyè tankou m pa ka ap mache ak sa. Yo, gade mesye, sa kap fèt la? Kote nou ye la? E mesye rive jwenn mwen nan baz paske m gen misyon. Gen misyon pou aswè a menm. Enben oke. Met granmoun sou nou. Yeah. Pa gen pwoblèm. M ap lage de kou klere pou ou. Papa, se sa m di w, m wè boyo pa mache nan sans mwen. Boyo pa mache nan sans mwen. Se Devilòm ki mache nan sans mwen. Mwen konn sa k rele ni. Se a Devilòm m gentan wè m pral fè asosyasyon nou. N ap byen asosye. Nou jere lakou a, jete dlo pa. Papa, pou ono, w ale an frechè papa. An frechè. An frechè. Wouyy. Pa gen pwoblèm. Boyo. Mete desann nan bagi a. Boyo, pou sou kou. Ki bò sa? Bon depi jodi a, mo frè a li pa bezwen site l avè m ankò. Boyo, pou sou kou. Pa nan mo frè a misye menm. Jan m bezwen lwa m pou m travay, m ka travay jaden ankò. Bon m pi gran. Pa gen danje. Nan ki distans ou panse misye ka ye la menm? Ya, ya. Men ok, ok, ok. M sou kou wi, m anfòm. Oh, sa gen la wi frè. Men jodi a w ap anndan frè. Apa la misye. Bagay sa a, m poko ka fin kontwole l. Mwen menm mwen menm tou cheri m pa konn sa kap fèt la la. Bon kòman kòman fè papa w mouri li kite se boyo ki pou pran plas sa l bay la la. Epi m ale wè se nèg ki mache tout kote l gen dwa l kèk kote l fè kèk bagay anvan papa m mouri l pran tèt li. Yo pat konnen mwen yo konnen nan lwa. Mwen menm m pa dakò bagay sa pou ou. M pa dakò non. Map gade si wap kite sa pou mwen. Dayè nèg ki responsab lakou a asomo. Ogonou lakou a, se avè m l ap mache. Men si se avè m l ap mache, paske gen de bagay li di papa m plante, l ap montre m ki kote yo ye, se mwen ki pou pran lakou a. E bagay sa mwen menm, m pwomèt pa frè m jodi a. Ou fini. Mwen m ap gade pou mwen. Paske m konnen se nèg lespri w ye, m konnen w pa kite sa pase. Mwen menm, m ka travay ankò la. Jan m ye a, gade eta m. Li pa al travay tè sa. Bon, yo sanble a granmoun li te travay tè. Bon, mwen t al travay. Bon, mwen, Ayiti te mèt an tè bay Boyo. Mwen, ban m lakou a m travay. Se sa m konnen. Banm lakou a m la. Kounye a la, lè prezidan ap vini nan lakou a, e gwo senatè tout ap vini nan lakou a, kounye a se Boyo ki pral resevwa yo? Pa gen bagay konsa. Se sa l bezwen. Okipe l, li k sanble a granmoun, li k pral travay latè. Mwen menm, pou sa m fè nan lakou sa a, m redi twòp. Epi, kòm n ap kite lakou a, nou pral lakay pou n antre, pou m chanje m, pase vètman sa yo, E menm Destè pa ka mete yo. Ou konprann? Menm Destè pa ka frepase m la. Se lè m ap desann lavil, lè m pral resevwa prezidan, senatè, depite, pou m fre konsa. Men, enben cheri, nou prale wi. E sa k fè m renmen w tou wi cheri. Ou lè m fre, w di m fre. Ann ale cheri. Tiye misye non men. E banm tire misye, banm tire misye. Non, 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 nou poko ka tiye misye. Wè dosye sa? Son dosye kòb. Wè 8000 dola? Ah, m pa nan kaka non papa. Wè la? Mwen m tap tou elimine misye yon sèl fwa. Non, misye poko ka mouri. Nap kidnape misye, nou pral fè manzè mache. Sa vle di la, 8000 dola. Sa son dosye 8000 dola, nou pral fè manzè mache tanzantan, banm lajan. Nou pral abitye. Gad fè figi misye mesye. W ap peye m sa kanmenm tande baz. W ap peye m sa kanmenm man. Gad fè figi misye man. W ap peye m li tande baz. Bay vag, bay vag, bay vag. Shit man. Shit. Kòmsi ou menm, ou pa janm chita lakay ou? Don, kòman w ta vle pou m ta chita lakay mwen man? Dayè ou se zanmi m, ou konn tout sa k ap pase m man. Men, kisa k ap pase w? Gad Don mesye. M pa gen anyen m kache w man. Se zanmi m ou ye. Tout sa k ap pase m ou konnen yo deja man. Dayè. Talè, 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 talè. Pa di m se menm bagay fi a k ap trakase w la toujou. Misye bay pwoblèm mesye. Konbyen fwa pou m ap di w yon sèl bagay man? Imajine w Don, ou gen 2 zan marye ansanm avèk yon fi menm pitit li pa ka fè. Tout bagay fi a pa sou kont li, ou k fè tout man, epi kounye a man pou w imajine w man. Se nan mizè sa w ye man, chak fwa vant ap monte se yon pwoblèm, se yon pwoblèm, sa ap pase, sa ap pase man. M pa kapab ankò man. Dayè se zanmi m ou ye man. Ban m di w, ou wè mwen menm, kounye a mwen menm, m pa nan jwa fanm. Se yon kesyon de one tank. Nenpòt erè fanm nan fè, m voye l ale. Epi, 2 zan ak yon fanm. M pa nan bagay konsa monchè. Gade m, m toujou fre. Ou wè jan m ye, m toujou fre. Menm ke se rad m prete, ou konprann mwen, m toujou byen fre, byen kreye. Non, randevou m pral la. Pale m de travay pito. M fatige, m sot nan antèman la menm. Tande, tande, gad kòmsi gen afè sa la mwen pa jwenn nan tèl la. Tande m tande misye ap pati anba m. Li pa kapab vre. Li genlè pa konn sa k papa l. Depi lòm wi k papa m. Gad sa. Kè m cho. An m met dlo nan je tout nèg granmoun nan. Ok. Alo. Ok, misyon akonpli, ebyen pa gen pwoblèm. Yes! Tout dan. Rezon men, ou konnen, nèg te gon jan yo pa t leve. Pale ansanm avè m, di m sa pou m fè e zanmi m ou ye. Gon jan yo pa t leve, gon jan yo pa t leve kisa? Se pa gason ye menn. Mwen konn bagay yo deja ye menn, dayè, m pa t nan lari a. Men sa w ap fè, se chache yon lòt fanm, epi fè pitit. Ah. E kote w pral la? M pral anba la menn, m ka yon ti dam. Ou nan bagay sa yo toujou? Ah, men m ba ou menm 2 zan pa ka fè pitit. Heheheh! M ale. Men fò nou wè pou n pale wi menn. Ok. Cheri! Cheri! Cheri, kòman ou te ye bebe mwen la menm? A chalè sa, o solèy sa. Bon, ou konnen, dayè se gason nou wè nan ti dat jounen. Fò pran lari a, dayè nan lari a. Mezanmi, yon chapo nan tèt li tout jounen. Bebe, ou te gon bagay pou m eksplike w wi. Men se pou sa m la, pale ansanm avè l. Fache, paske yon bagay ki vrèman dwòl. Men fache, pa bliye, se madanm mwen ye, se pou ou m la, si w gon bagay se mwen pou di l. M pa gen rezon fache. Ok, pandan m ap sòti nan chanm nan epi m ap antre anndan salon an, m santi yon vant fè mal epi san tou vide sou mwen, m pa konnen kisa k koze non. San vide sou ankò? Wi. Men bagay sa m pa ka konprann li. Mwen menm tou m pa ka konprann li. Ou oblije pa konprann li ou menm? M pa ka konprann. M cheri, kòman w ta vle ke pou mwen, sa fè 2 fwa pou yon bagay rive m. Mete m sou bagay. Apre 2 zan marye, chak jou yon sèl bagay k ap repete. Men cheri, m pa Bondye. Ou pa Bondye. Se Bondye ki bay. Ou oblije mete Bondye nan bagay sa? Bon pou m pa met Bondye ladann, kiyès pou m met ladann? Ou mèt kwè m konn sa k ap fèt la wi. Cheri, pa di m konn sa k ap fèt la. An nou parye, m ap oblije pa mache avèk. Pitit se kado Bondye bay li ye, m pa oblije konn sa k ap fèt la. M konn sa m pral fè. Depi 2 zan m ap tann yon bebe, kounye a pou yon bagay rive konsa pou di m konn sa k ap fèt la. M konn sa m pral fè kounye a, ok. Kounye a m p ap mache sou prensip nou ankò non, m ap mache sou prensip Dan yo. E Dan ki gen rezon. Imajine w, si m sou twa m te agoch adwat, mwen t ap konsa. Men cheri, olye pou n ta met tèt nou ansanm pou n konnen bagay sa ki kote l soti, ou oblije fè zen avè m konsa. Ou pale anpil nan tèt mwen twòp, ou pito m antre anndan. Men ou pa sipoze reflechi konsa. Kisa pou m reflechi ankò? Oh oh, chak jou son sèl bagay. Pale, kisa m gen pou m di avè w ankò? Nan moman difisil, ou pa oblije fè l konsa. Bon, oh, moman difisil la toujou. Rezon tout sa w bezwen, ou jwenn yo, epi mwen m pa m nan m pa ka jwenn li. Men, pito m pa la. Papa, poukisa tout sa ki bon yo, se pitit fi Boyo yo k jwenn yo? Ah, tankou kisa la? Oh, lakou a, maryaj, sitou men ti gason m nan pral pati ankò. Sa vle di la, mwen, menm mwen menm tou, menm mwen menm m pa konnen. Menm mwen menm m pa konnen. Li pral pati ki kòb? Bon yo pa gon goud. Kèk tè! Papa m te vann pou voye pitit la pati. Yo marye, bon mwen tande m tande pitit li a marye, li pa janm vin wè m yon jou. Ou pa janm konnen tou kisa papa l di ki fè l pa vin wè w. Bagay sa banm yon chalè, m pa janm pa gon chalè, m pa janm pap swe tèlman m sezi. Depi lè m tande yo bay boyo lakou a. Kòman, ou pa t asiste maryaj pitit ton Boyo a? Pase wi, m te pase. Tankou pitit mwen wè sa w di a, li menm li ki fè kè kontan. Ou pa wè m aprann bagay la, mwen menm m ap gade sa l ap fè. M wè l kite Boyo ap mache la gwo gran, li pa konn fè anyen. Se ou k panse m gen pòpòz. Se ou k panse m gen pòpòz. M pral travèse nan bitasyon la, m pral kot Asomo lòt bò a la, mwen menm pou m konnen. Afè m ret la. Mwen gade m ap gade w, m ap gade sa w ap fè, sa w ap kite Boyo pran tè a. Lakou sa m pa ka pèdi. M pa ka pèdi lakou a. Bon, menm demwazèl li a te di m konsa, lè m ap pale mwen di l, mwen ou marye, paske m te asiste sa sou Facebook, li fè m konnen èske mwen menm m ap marye. Li mande w si w ka marye. Si w ap marye. Se sa l te di. Se sa. Yo te konn sa yo t ap fè. M te sispèk sa a papa m wi. Avan fini tande baz. Ay mwen biznis lan manke make manke make toujou. Si m te nan lakou a m tap pran ti fi a sa vreman la epi m bay. Li di w pa ka marye. Ebyen yo gen pou yo wè. M soti m ap vini. M pral kot Asomo anba nan bitasyon an anba pou m ka konn sa pou m fè. Jodi a e dènye jou pou m fini ak ou. Ebyen m ap tann. Pa gen pwoblèm cheri. Anfòm pitit mwen. N ap pale. Gon bagay kap pase nan fwaye m la. Sak pase? M preske pèdi mari m wi pastè. Sak pase li malad? Li pa malad men pitol te malad li ta priye Bondye, Bondye ta geri l pou mwen. Ebyen pale avèm kòman sa nou bezwen lapriyè dim sak pase. Pastè sè ke mwen ansent mwen ansent a chak fwa konn map sòti san rive sou mwen sa vle di gon pwoblèm. Ebyen kay la mande lapriyè. Fò nou ka priye nan kay la mande lapriyè. Epi se Bondye ki bay pitit. Mwen di mari m sa li pa ka konprann sa. Kòman li pa ka konprann sa? Men fò misye konprann sa, se Bondye ki bay pitit. E menm si ke ou wè ke ou pa ka pitit la, men nou sipoze gen yon pitit nou adopte nan kay la. Koute pastè, banm èd ou nan jan w kapab, ede m lapriyè, konsa Bondye a tande m. Ebyen se travay Bondye sa. Wè jan w wè m di w la, ou sipoze adopte yon timoun. Epi tou, fò w ta fè m. Pastè, Wi, se sa. Se pa pitit m di w m pa ka fè non pastè, se ansent m ansent epi 100 vide sou mwen wi. 100 vide sou ou, m ka konprann sa. Men, fò w ta fè m wè a mesye a. Si w ta pale avè l pou mwen pastè, t ap bon. M ap priye pou ou, se youn. Men fò m wè a mesye a. Paske jan bagay la ye konsa. La talè a, l tèlman fè kòlè li vire. Nou neglije lapriyè a tou. M toujou di chak jou fòk nou lapriyè. Chak jou m priye wi pas. Ebyen priyè a, priyè a fèb. Li fèb. M prèske rale Bondye met anfas mwen m pale avè l. Fò m al nan jèn, fò m priye pou nou paske o non de Jezi fò pitit la fèt nan kay la. Amèn pastè. Ebyen ma sè mwen kontan e m pa konnen gon sèvis k ap fèt anlè mòn nan la. Fò w voye frè a pou mwen pou m pale avè l, pou m fè l konnen se Jezi k bay timoun. Se pa ou k fè timoun, se Jezi k bay timoun. Ou tande? M kontan wè w wi. Pa fè tèt ou pwoblèm. Avèk le sang de Jésus tout bagay ap rezoud. Ou tande? Ok. Alelouya. Mèsi Seyè. M ap vini, tande? Dakò, pastè. Voye mesye a kote m. Dakò. Dakò. De mesye sa yo pa janm ka antann yo. Kisa? Sa kap pase konsa menm pitit? Ou genlè pa nan zòn nan menm. Ah ou t pou dim pa konnen kap pase. Woy banm cho nèt. Sa w konnen? Ou konn tifi boyo a? Wi, kòman l rele ankò a? Lagè. Enhen, dim non. Wi. Yè ma mari l a prèske kite. Sa k fè sa? Li pa ka fè pitit. Li jete twòp. Pitit oh. De tout fason de ray. Papa. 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 Ah! Papa, depi maten w ap travay, m gentan al chèche w lakay la m pa wè w. Bon, si pou m pa travay, bon moun k ap travay pa ka manje. Bon moun k ap travay pa ka manje, pou e mwen pou m pa travay. Mwen menm mwen gen pou kounye a m marye m lakay mwen. E la pou pran repo papa. Papa m te bezwen w wi. E pa m avè w. Ann al, ann al. Ou pa t pale, tout tan w pale m ka fin fè ti sa a. Ou pa t pale wi. Non papa men si w ap travay mezanmi m pa ka pale. M bezwen w trè enpòtan papa paske gon bagay k ap travèse m m oblije vin eksplike w sa. Sa sa ye ankò la? Papa m konnen ke m marye a, fòk m ansent, fòk mwen gen pitit. M pa janm di w pa fè pitit non mwen menm. Papa, sa fè dezan mwen jwenn yon sinyal ke m pa konprann. Chak fwa ke m ansent, san vide sou mwen. Ban m di w, èske w eksplike moun sa? Mwen kòmanse ap sòti dènyeman la, toudenkou mwen rete, san pran vide sou mwen san m pa gen anyen. Sa k pi rèd la, lè m ap eksplike diran sa, li nève sou mwen, li fache sou mwen, se kòmsi se mwen menm ki koupab la. E ou t bay pitit? Jèn nonm nan gen dwa pa ka fè pitit, li gen dwa may pa fay. E si pwoblèm nan ka nan li tou? Menm pastè a te vin kote m, papa m eksplike pastè a sa, pastè a di m l ap ede m nan lapriyè. Ah, nan ki bagay pastè, pastè, pastè te ye? Bon sot nan fanmi vodouyizan, nan ki bagay pastè te ye? Èske ou konnen? Ah, Bondye avan tou, men si pastè melanje avèk bagay vodou. Ah, dayè bitasyon an se nan menm papa m mwen kite, ap kite l, ou konprann? Sa w bezwen nan bagay sa a? Pou lapriyè, paske bagay la domine m. Ban m di w Raquel, se nan menm. Papa, nou prèske kite kay la wi. Ah, presyon ye, e si pwoblèm nan nan li tou? M di w, se nan menm abitasyon an ye, m konn tout sa m ka fè pou w pa fè pitit sa rete. Si gon moun ki fè l konnen l ap avè m. Èske w tande? Ban m di w, vandredi, depi l fè midi, tann mwen nan gran lakou. M ap fè yon bagay pou ou pou m wè si pitit sa p ap fèt. M ap fè a mwen, m pa konnen l. Vandredi m di w, ou mèt pase kote m bay priyè. Mwen vin di w sa pou wè kisa w ap fè pou mwen paske maryaj mwen prèske kraze papa fwaye m an boulvès. Pa fatige w Raquel, m ap jere tout sa m gen pou m jere. Ok papa. Papa pa bliye fò w rantre w travay twòp. Ne bat ton kò pitit cheri, ne bat ton kò, w mèt poze w poz ti, m ap jere tout sa m gen pou m jere. Pa ka fè pitit, se yon moun ki nan afè l la, nan pa dyab tou. Pa konn boyo nèg ginen, nèg lafrik, afkonzo, pa konn boyo a. Pou mwen, m ka jere sa pou ou. Paske l pa ka fè frekansite sa avè w. Premyèman, m gentan gen konfli ak Boyo paske m pa vle wè Boyo nan lakou a. Ay, depi lò m bezwen lakou a, ou vin gen pwoblèm ak pitit Boyo ankò. Pou n fè sa, n ap bezwen yon 1500 goud plis 27 pyas avèk yon 3 santim. Mwen menm ou konnen m pa chè pou sa, men kanta pou l fè pitit pou nèg sa l ap fè stil sou mwen an, se bliye sa. M ap vin kote w pita. Men pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ok. Lanmò sa se pa de lajan moun pa depanse fò nou gaspiye lajan. Jiska prezan map gade papa m nan sèkèy la m pa wè l ale vre mwen se pa tchwe yo tchwe l. Depi lè m bay tchwe sa moun pa ka gen 116 ans yo ta nan tchwe l se pou tchwe pou kisa la. Non pa papa lakou konsa ginen yo ap byen kenbe l non. Papa pa mouri non l travèse. Nan ginen yo pa di moun mouri ou travèse. Travèse. Nan ginen nou pa di happy birthday tou non se bon rekòt kafe nou di wi. Bon rekòt. Konpè frè m nan sa se tè yo. Kòm papa m te di se jaden an li ban mwen. Non depi lè ou te jou ou te di yon bagay m pa twò renmen l poutèt sa m te vin pale avè w wi. Ou di konsa e kòman asòbò pa palèz. Wi m sonje m te di sa. Men ou poko ban m esplikasyon poukisa. Li pap alèz paske papa pa la sa ak papal te alèz. Ebyen m pa ka vin fèl alèz tou. Tande, gad la, zòn nan gen fomi la. dòmi konsa isi a? Devilòm nan pa nan bagay fè pou nou pale. Se de frè nou ye, fò nou ini nou. Wi, nou ini nou, e pa nou ansanm, Boyo. Nou ansanm. Se pou di m, sa fè papa, kòman fè pa ta pa alèz la? Tande, si avèk papa l alèz. L avèk papa depi 50 an. Ban m di w, si te ou menm ki te nan lakou a, li pa p alèz? Kòman? Non, pa egzanp. Bon, lakou, se ou yo bay lakou a, Boyo. Se ou yo bay. Sa fè m te di l pa p alèz, ou konnen. Devilòm! Si avèk papa l alèz. Bay serye, papa. Si yo te ban m yon lòt bagay nan lakou a. Kòm yo ban mwen, mwen reziye m, mwen pa dakò ak tenten isit non. Bon, yo ba ou l, tout sa yo ba ou, se pou ou l ye. Ou mèt pran l, bo. Mwen menm, yo ban m tè yo. Menm si m pa ka travay yo, m a fon jan m peye moun, m travay tè yo. Enben, ba, Devilòm, di madanm lan pase wè l, tande m ka ba w ti kafe. Pa gen pwoblèm. Salye Raquel pou mwen. Ou pa wè l menm? M pa pase kote. A m te kou pou m di w, Devilòm. Sa l ye la? A, m tande y ap pale, yo di mari ap bay pwoblèm, men m te Sa l ye, misye gen lòt fanm? Non, monchè, petèt l te gen lòt fanm. Li pa ka fè pitit. Kòman? M te chak li ansent, vant lan desann ankò. Chak li ansent, vant lan desann. Fò ta ede m wi, bagay sa yo. Bon, bon, ou gon lakou nan men w Boyo. Lakou se nan men w li ye, al anndan. Devilòm ben chak samdi w di lakou a. Genlè bay lakou sa ba w pwoblèm. Ah, ki pwoblèm li ban mwen? Nan fason w di m de lò konn se nan mistik la nou ye. Se la nou ye. Men se frè m ou ye, w ap met tèt ansanm nan mistik la. Ti kouto pa gate manch li. W a ede m. Sa ka rive, men si w anndan, w ap ale avè yo pou yo fè yon bagay pou ou Boyo. Nan kisa m pral ede w la la? Èske se mayi w ap plante? Èske se yon pye mango w bezwen espanye? Se jaden m genyen pou yo. Ki de sa Devilòm? Ou pa gen frè vre, pa gen frè vre. E lè ginen yo kòmanse vin sou ou, ou wè pa gen frè vre. Ou poko wè anyen. Bonm nan mouda w nèt. Lakou, nan ki jaden m te ye? Pa gen pwoblèm bro. Bon ou wè m t ap vin avè w, ban m tounen, m p ap fè vin wout avè w menm. Konpè Asomo, avè w la? Papa. Danje a, danje malè. Se yon danje nou ye. Nou pa nan rans isi. Depi lè papa tonbe a. M santi w tris. M santi w tris, m santi w tris. Tout kote m ye boutèy mwen toujou avè m. Ay. Menm m nan lakou a, m tris. M vin sou tè yo m tris. Monchè, m te pran ba la. M t al gade jaden bannann nan, m te kwaze a Boyo. Li t ap pale m koze. O wi, depi lè papa te mouri, m te di yon koze. M te di w papa alèz. M te gen santi sa. O wi, e pitit li gen pwoblèm, pa ka fè pitit, o pou m ede l. Men sa nan menm lakou li ye. Pou l fè pi wè i! Li voup l ale pa gen frè vre. M byen kontan l wè. M byen kontan. Kisa w deside fè la? Tande. Wè afè Boyo a? M ap fin avè l. Menm lakay la, ni pitit mwen, madanm mwen se yon sèl bagay. Yo pa nan dosye Boyo a. N ap fè yon jan pou n kraze li. Se ou menm m fè konfyans. Bon, ou konnen gen de kou papa te kite. Sèl nonm yo te kite. Pase m yon kleren. Pase m yon kleren m di w. Pase m yon kleren m di w. Gen de bagay m konnen m gen nan men m. M ka fè. E sa. Nan ri malè nan. Ay. Kounya la. Sitou m pa nan boyo a. Ah bon? Nan boyo lakou a menm. Menm, menm, menm. Men sa w ap fè pou mwen. M konn ti wout li renmen pase a. M ret kwè l gen dwa poko rive lakay li la. Sa w vle m fè ladan nan ti wout la? N ap fout, n ap poudre l. N ap. Se konn vin la, se konn pase pa nan pòt nan la. Nan non ginen yo. M ap met sa menm sou non boyo. Misye gon fout derespektan l ap fè. Ay sa e bagay granmoun li ye, bagay m konnen. Pase, li sipoze fè lèch, ou sipoze mouri. Paske sa k nan moun nan, sa yo ba ou a l pa pou ou.